cheri, sa w di mwen? Bon, m di w yon bagay, ou konnen ke m ka pale fò, m pa bezwen tande. Ou konnen sa. Pa pale fò, cheri. Pa pale fò, cheri. Ou oblije pale, cheri. Nou pa ka librèman konsa, cheri. Fò nou gon fason pou nou jere bagay yo. Bon, men menm sot vin la, m salye w, ou pa menm ka reponn. Sa w sa pale? Tande, tande, tande. Pa menm antre la, cheri. M pa ka pale avè w konsa. M pa ka pale avè w nenpòt ki jan devan madanm nan, cheri. M konnen lè w konn avè m kote yo, madanm nan se m konn se pou gason. M konnen se pou gason, cheri. M konnen se pou gason, cheri. Men fò m gon fason pou m jere sa anfas madanm nan, cheri. Ou konn ki fason w ap jere? Men ou pa t ka menm, ou konnen m t ap salye, te gade bonswa Rounika. Ou pa menm reponn mwen, se yon pase, pa okipe menm. Cheri, kite sa, cheri, kite sa, kite sa, kite sa, ou sa m vle di w lan, men ou konnen m pa ka fè nenpòt aksyon devan madanm nan avè w anfas li. Eseye konprann mwen, cheri. Ou konn kòman w jwenn nou de a. Aprè sa di m Nou de se gason. Wi, m anfòm, m anfòm, m anfòm. Pa cheri, pa fache. Ya cheri, pa pale fò, pa pale fò, pa pale fò cheri, pa ale nan chanm nan boo. Pa fache, fache plis non. Ou konnen chanm nan se anfas pòt bani an ye cheri. Si w pale fò l ap tande cheri. Ok, ok. Sa m di w cheri, pa pale fò. Ebyen pale, pale. Ou bèl cheri, ou bèl cheri. Mèsi. Waw. Ou bèl, ou fre menn. Cheve w bèl, ou bo menn. Mèsi. Epi konsa cheve w fè w byen menn epi ou koupe cheve w menn. Ah, m renmen, ou konnen tanzantan m renmen lè m gon ti look. Ti a mesye bon men sa, lè w gen cheve li fè w byen anpil wi cheri. Oh, ou pi renmen lè m gen cheve? Waw menn. Mèsi. Men bon, nou koze tout, nou pa ka fè tout tan nou la non. Ou konn madanm mwen pa konn cheri ba yon granmoun. Madanm nan kouche l fatige, li la fatige cheri. Non li fatige cheri, li fatige, madanm nan kòmanse ap sèvi avè m yon lòt jan fò m fè l kontan. M konnen cheri, m konnen sa cheri. Sa w di a se reyalite cheri. Ou konn madanm nan pap ka rete pa manke cheri. Dakò? Se poutèt sa m fè w renmen. Dakò cheri. Mwen menm wi madanm, m ap fè w ti netwayaj talè m ap ouvè pou ou. Dakò madam. Yon ti netwayaj n ap fè madam. Mwen pa maten yon ti jan sal. Ah, ok, ebyen fè yon fason pou w fini rapid paske m bezwen banyo an, dakò? Anben ok, m ap fè sa. M prèske fini wi madam, li genlè pase mòd la atè a bagay sa yo. Ya, dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò madam. Ok, ebyen fè rapid pou fini. Wi m ap fè sa, m ap vini wi. M ap fini. Men nan kisa ti je a mete. Bon kite m al devan netwaye douch la, kite m al fin veso yo. Wi, m ap vini. Oh, mesye Junior. Bonswa, bonswa. Bonswa. Yvnita, kòman w ye? Mwen byen, pou menm? Anfòm, anfòm. Mezanmi, nou pa wè menm non. Ah, mank de tan. Ebyen, pa gen pwoblèm frè Junior, mwen m la. M pa konn sa bon bagay. Non. Bon, nou sot mache oubyen yon ti dlo, tou sa tou. Si m bezwen, m ap fè w konnen. Enben, ok. An pasan, mwen anpil bèl chanjman. Sa regle. Ou Ou konnen nou la, de jou an jou, n ap fè. Ah, pa gen pwoblèm. M ap rive nan chanm nan. Ebyen, ok. Mesye Junior, madanm nan anndan, nan chanm nan. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Wi. Ay, te konn fè mal men sa yo. Ah, m chita wi. Degaje w non frè m. E sa k pase menm? Ki mirak ou lakay gwo jou aktivite sa yo? Ah, mwen te nan lari, epi mwen fatige, m rantre la, m kouche, paske ou konnen kòman bagay yo ye. An pasan tou, si se pa ou k rele m nan ou di ou bezwen m ijan, m pa t ap vini non paske m t ap on ti jan evite lakay ou paske rezon depi sa k te pase. Junior, Yvenica t ap eksplike m yon seri de bagay, mwen pa t vrèman ka konprann sa l t ap eksplike m nan. Ou kapab eksplike m li? Sa vle di Marco pa di w anyen tou? Non, Yvenica ki t ap eksplike m. Bon, mwen menm, afè lakay moun pa enterese m paske ou deja konnen ki kòman tanperaman m ye, konpòteman m. Monchè, jan Enòk te pale m nan, men Enòk te esplike m tout bagay freo. Sa vle di, tèt frèt, n ap ret an kominikasyon, nenpòt bagay fò w konnen, ok men. Men pa enkyete non freo. Poze w, moun lakay. Konprann? N ap jere yon moun lakay, ok patnè pa m? Enben, e baz, baz santi w an fanmi, ok patnè m? Yeah man, ok baz. Ann lage non frè. Ann lage man. Ann lage. Mwen pa rantre nan koze relasyon moun. Men mwen te kwè si Marco vini, se ou k gran sè, ou pran responsablite ou resevwa l. Men fòk li ka jwenn yon bon tretman. Rezon jan ke Marco fonksyone a, bon depi nan atitid ke l banm lè l antre anndan an, m gentan wè kòman tout bagay ap derape, ap dewoule lakay ou. Se rezon sa fè mwen menm, m te ti jan mete m aleka, mete m an distans, dekwa pou m pa tèlman enplike nan koze relasyon pa w ansanm avèk mari w. Ok. Men, kòman, ki reyaksyon li te fè? Kòman, kòman, eksplike m. M pa vrèman panse ke Ti Reji kapab ban nou yon movèz reyaksyon. M pa konpòte l byen anvè nou paske si nou se frè m, li se mari m, si l renmen m, li sipoze renmen nou. Bon, sè m, si w gen tout tan sa w ap viv avèk mari w, m pa rete kwè se mwen menm ki pral ba ou abitid e atitid mari w, ou konprann? Sèke si w gen yon moun ke w ap dòmi leve ansanm avèk li, fòk a konnen ki sa l ka fè e sa l pa kapab fè. Mwen di w non, jou sa l te antre andedan an, reyaksyon l, konpòteman l, jan l te ye anvè mwen menm, ansanm avèk Marco ti frè m, mwen pa t renmen l. Bon, menm mwen menm sèvant nan Youvenica te tèlman etone, li te tèlman sezi wè reyaksyon mari w t ap bay. Bon, Depi w di m Junior, ou pap fè manti, paske mwen kwè nan nou anpil, ou menm, ansanm avèk Marco, m konnen kiyès nou ye, se ansanm nou leve, mwen konnen tout sa nou ka fè ak tout sa nou pa ka fè. Bon, an pasan tou mwen menm mwen di w sa, m pa di w non kontake mari w non. Oh non. Jere, ou kapab jere, ou kapab jere tout bagay, jere tout bagay nèt. Non, Ti Reji pa ka konpòte l konsa. Sa k fè vizaj ou deprime konsa? Di m sa k ap pase w menm. Hey! Lakay lan tèt anba. Lakay ou tèt anba. Pwoblèm m ap andire. Junior, hum! Ou pa mande m kont. Youvenica ou mennen vini la. Frè mwen. Mwen te nan nesesite moun nan vrèman. Si w wè kòman Youvenica ap konpòte l, Youvenica ap vin travay. Youvenica prèske pa mete rad sou li ankò non. Ou pa pase, ou pa pase devan la ou pa wè l. Si ou tande mouri, ou pa bezwen pè Youvenica ki tiye w. Sa e koze mouri, kòman koze mouri? Yon moun ap travay lakay ou, si konpòteman l pa ale dwat andedan kay la, w ap jis kanpe moun nan, ou revoke moun nan, ou pran yon lòt moun. Afè si ou tande mouri a, pa gen bagay, bagay sa pa sipoze repete menm. E sa k ap pase? E mari w, sa l di nan sa li menm? Bon, m wè li pa kontan non, li vrèman fache, bon li genlè li pale dwòl avèk Youvenica, m pa konnen, paske li te vrèman sòti an byen fache, li di l pral pale ansanm avè l, se mwen ki ap tanpere l pou l pa pale ansanm avè l, sa fè l mal anpil, sa vrèman fè l mal. M pral devan la, m pral fè yon ti dyalòg ansanm avèk Youvenica, epi tou mwen te kwè, anvan m ale tou, n ap pale ok. Wi dakò. Mwen swete w banm nou wè pli souvan paske ou lage nou. Ou pa. Sèm, ou konn kòman bagay yo ye, ou konn kòman pa bò isi ye, mank de tan, se ke nou pa ka wè souvan, nou ka pale. Nou ka pale, nou pa ka wè souvan. Imajine w tou dènye mwen lè m te vin la, ou pa t menm la menm. Fòk nou tann nou. E pa fò pa lage Marco, fò toujou pale avèk Marco, dakò? Non, bon. Se ti frè m ye, ou konnen m pa ka lage l. Mwen kraze la epi. Nan pran, nan pran talè. Epi ok Junior, mwen menm map m kouche la. Ok ok. Dakò, nap pale. Jessica. Ah, wi, mesye Junior. M pale, m ta fè ti pale avè w. Wi, men mwen. Ya, sa k ap pase nan kay isi? Sa m tande konsa? Mesye Junior, pa gen anyen k ap pase non. Hum. Non, gon bagay k ap pase paske mwen vini kote sè m la. Li rele m, li rele m, li di ke l bezwen m deja. Mwen vini paske m te tèlman okipe, mwen oblije fè sakrifis la, mwen vini. E m al jwenn li nan chanm nan la, l ap esplike m seri de bagay. De konpòteman w, kòman w ap fonksyone nan kay la, ou p ap mete rad sou ou, ou vin travay jan w vle. Enstriksyon ke l te ba ou pou travay la se pa l ou fè, pou teni ou pran. Bon mwen menm, mwen di l konsa ke m wè gen chanjman k fèt, vrèman vre m wè gen chanjman k fèt nan ou, nan teni w, mwen m panse ke se madanm nan ki voye w fè kèk komisyon nan biznis li, ou konprann? Se konsa, men pa kont, sa m di sè m, mwen di ke ou se yon bon moun, paske si ou pa t yon bon moun, m pa ta ka rankontre w jiskaske pou w ta travay ansanm avèk sè m. E m sonje m te di w konsa ke sè m se yon moun ki pa gen tan, e se yon moun ki trankil li ye. Ke kay la sanse se ou menm k ap responsab li nan aktivite yo, tout bagay nèt. E m wè se yon moun de matirite w ye, men m pa konnen sa k ap pase, kisa k ap pase, eksplike m. Men mesye Junior, m pa panse ke fò m abiye, m pa ka mache sal, m pa ka vin travay kòman pou m la pou konn m ap sòti, pou m antre, m pa ka vini nenpòt jan, men m pa panse ke jan m te abiye a te ka fwase madam nan, m pa panse sa. Ok. Bon, m pa gen pwoblèm pou sa non, men sa ke m ap di w e konsèy pa m te ka ba ou, Ya. Si w wè ke ou fè yon bagay, moun nan pa aksepte l, paske w deja anba. Lè m di w deja anba, se ke se ou k ap travay lakay li ansanm avèk li. Bon, fè yon jan, aranje teni an, epi pou w ka kontinye travay. Wi, kiyès? Youvenica wi madanm. An, rantre non. Wi madanm. M te vin di w ke mwen ale. Ou ale? Wi. Ou prepare tout bagay deja? Wi, mwen fè sa wi. Mwen kite tout bagay yo nan kousin nan. Tout bagay nòmal. E soupe a? Wi, mwen prepare wi, li nan kwizin nan, tout bagay ok. Ok, pa gen pwoblèm. Enben ok. N ap wè demen si Dye ve. Wi, demen si Dye ve, madam. Pa gen pwoblèm. Enben ok, tchaw. Pòte ou byen. Dakò, mèsi. Fèt atansyon, dakò? Dakò, mèsi, bye. Ya, tchaw. Dakò. Bonswa. Bonswa. Kote madam nan? Madam nan anndan wi, li kouche anndan chanm. Madam Tara, kotew? Madam Tara! Oh! Pa dim se dòmi w ap dòmi? Oh oh! Marie Adèle, fatig. Oh, men sa w genyen? Ou fè kè m kase wi pitit. Mezanmi Tara, kòman figi w fè blèm konsa? Ou di ou bezwen m. Gade, kè m kase wi. Se epi m gentan kouri al nan biznis lan la. Yo di demwazèl lan m jwenn li di konsa ke ou pa la, ou pa vini. Anplis, m ap rele w sou telefòn nan, m pa jwenn ou. Sa k pase menm? Ou pran move nouvèl Ayiti, ou gen yon moun ki pa twò byen osinon ou fè lanmò, sa k pase? Marie Adèle, pwoblèm, pwoblèm pitit, pwoblèm Marie Adèle. Ebyen, ann ale devan pou mwen pou m eksplike w pitit sa k ap pase. Pwoblèm yo anpil pou mwen wi. Hey Marie Adèle. Anben pitit mwen te mete nan menm non. Hey, Mesye, gen lè kote nou pral travay la lwen anpil wi men pou tèt nap kouri machin la mesye. Bon, mwen te kwè sa pa twò sa pa twò twò enpòtan pou ou dirijan. Bagay la lwen baz, paske pou m tounen la m poko wè ki kisa map pran. Aprè sa ki bis ou pran pou vin bò isi a? Èske nan bis ou vini? Nan bis ou vini? Men pou m tounen, èske nou ka mennen m ale tounen chaje? Just relax, relax, relax zanmi, nap mennen w tounen. Marie Adèle pitit, pou pwoblèm ki gen nan kay sa, se ou k te gen rezon pitit. Humm. Non, ou pa bezwen di m anyen non. Oh, bon m pral di w. Youvenica, se Youvenica k ap ban m pwoblèm nan kay lan. Youvenica lè l ap vin travay kounya, Youvenica pa mete rad sou li ankò Marie Adèle. Youvenica vini tout kò l deyò, lè se pa sen l ki deyò, se vant li ki deyò. Youvenica vle pran kay lan nan menm. E ou konnen mwen genyen, m gen gason nan kay lan, m gen mari m, mwen gen frè m nan kay lan. Youvenica, se detay, detay kòmsi se mwen ki prale nan club. Se kounya ou vin konnen ou gen gason nan kay lan? An, lè m te vin la, m t ap gade stil demwazèl lan, m t ap gade, m t ap gade rega demwazèl lan t ap ban mwen la, m pa t gentan di w. Demwazèl sa se pa demwazèl pou te pran ap travay andan kay ou? Ebyen Marie-Adèle, mwen pa t gen lechwa epi jan l te parèt devan m, byen ke m te nan nesesite moun, men l te parèt nòmal. Li te vini byen, se aprè l chanje tounen pou l chanje. Paske e sa k fè m wè m ap parèt nan pòt la la, m wè tout kò l deyò. Gade m gade l on jan, se kòmsi santiman m ban m yon bagay. Ou wè sa? Ou wè? Men, manzè li menm, li ta reflechi wi. Paske li wè lè m vin la, m wè l anndan kwizin nan la, pou wè ki valè pawòl ke m t ap di sou li. A menm lè manzè ta gen yon bagay nan tèt li, bon, manzè ta sipoze retire yo nan tèt li. O, pou moun konpòte l, pou l ap vin travay pou tout sendè ou menm ou aksepte bagay sa lakay ou menm. M pale ansanm avè l. Mwen pale avè l. Malgre m pale avè l, li te, nan lè l te vini an, se te sèn ki te deyò. Bon, li vini, se te vant li ki deyò. Men koze. M panse ke l ap chanje. M panse l ap chanje. Ebyen, Tara, sa ou di m nan la, gen yon sispens dèyè wi. Paske ou poko konnen. Si manzèl ap vin la, Tout sen deyò e ou gen 2 jèn gason anndan la. Manzè li menm swa l ka renmen m akò oubyen m pa konnen, m pa konnen men bon. Ebyen tou manzè li menm li ka file mari w la. Li ka mari w la anndan la ou pa konnen. Non, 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 non Marie Adèle pa di bagay konsa. Non, mari m nan. Mezanmi pitit, ala ti cho m pran la non. sa m jwenn tou la m rele w pou ann fè yon ti chita la. Men pran yon chèz, ann chita. Ann fè yon ti chita pou n pale, paske fò Ann chita pou wi, wi. Kisa w eksplike m, pitit? M ap eksplike w. M ap eksplike w, pitit. Pitit, m pale avèk Marco. Marco pa menm gade m di m se chyen menm non. Kisa w di m la? Oh! Kòman l pa, m panse l te ka konprann ou paske w pale ansanm avè l. Hey, ou konn sa k pi fou a? Pandan ke mwen nan kwizin nan, m ap fè kèk ti travay, epi sè l la vin parèt. Si mesye a pa vin parèt, li esplike madanm nan tout bagay yo wi. Oh oh! Sa w di m la, tout zen sa ki te gen la? Jan w tande a pitit, jan w tande a. Oh, ou fè m sezi. Jan w tande a. Sa w ban m la? Ben ou konnen Marco se frè dam nan li ye. L t ap toujou fè jalouzi, ou konn tout bagay. Sa vle di fò w ka konprann li. Ou konprann sa m vle di w la? Men kounye a la, sa nou pral fè kounye a la, fò w ka fè pli vit ke posib pou n fè sa w ap fè a. Paske si e pa sa, si l gentan di e dam nan sa, Marco gentan di dam nan sa, ou ap pèdi tout opòtinite yo. Men kounye a la w ap fè, w ap mache pi vit, fè plis rapid pou kapab fè sa n ap, pou kapab fè sa w ap fè a. Men kòman m pral fè pli rapid? Se pa sa ou p ap ka bay mesye a. Non, li poko di l sa, li poko di l sa. Pitit fò, oh, kòman w fè lage kò w konsa, ou mete w, e lè sa pou mete w djanm wi madanm pou kapab tire revanj ansanm avèk Ti Reji. Se pa sa, kòman w pral fè tire revanj? M p ap di anyen kòm m wè w ap kouri dèyè l, li ka avèk mari w la anndan la ou pa konnen. Non, Marie Adèle si w bezwen byen avèk mwen, pa di m sa w di m nan. Paske, okontrè, se mari m nan, si w wè jan l pale, si w wè kòman mari m nan, bagay lan fè l mal, li vle pou toudenkou la, pou m ta gentan, pou Youvenica pa ta nan kay lan, se mwen k ap kalme l, se mwen k ap kalme mari mwen. Pou pa mete l deyò. Se mwen menm k ap kalme l. Hum. Ebyen, wi! Wi, si l di l ap mete l deyò, li gen rezon l wi. Bon, mwen menm, si m ta la, l ta di l ap mete l deyò, m ap aplodi ansanm avèk li. Paske yon jèn fi pa ka ap vin travay pou tout sen deyò, pou tout kò l deyò konsa, non! Epi tou, si w wè mari w la di konsa ke l ap mete manzè deyò, se paske misye se yon moun ki reflechi, e anplis ankò, li se yon sitwayen. Men se te yon vagabon w te gen nan men w, se feeling li ta pral pran nan tete manzè. Se feeling li ta pral pran nan tout kò manzè ki deyò a. Se vre, se vre, ou gen rezon, se vre. Men, pa bliye, premye pawòl m te di w la, m te di w konsa ke manzè se pa moun pou pran ap travay avè w. Kounye a, ou te di m non. Ebyen, kounye a ou rele m la, ou ban m rezon. Se pa vre, ou ban m rezon. Men pawòl mwen yo toujou gen yon aswiv ladan yo. Ou konn sa. Bon, m pa kwè k ap gen anyen k ap pase. Madanm, hey, lòtrejou mwen nan douch la. Mwen nan banyè a m ap netwaye. Epi Ti Reji vin parèt. Men chak fwa misye vin parèt, mwen toujou ap panse moman ke nou te konn pase yo bay so. Men m gon perèz lakay mwen, mwen pè. Non madanm ou pa ka pè, kòman ou pral, e kounye a si w mete perèz nan ou menm, ou p ap ka reyaji jan w pou ta reyaji an. Ou kwè sa? Wi, fòk ou mete w, mete fanm nan fanm ou pou kapab fè sa w ap fè an. Okontrè se ou k pou plis atire Ti Reji pou kapab fè, pou ka reyaji ansanm avè l, si w ap mete perèz nan ou menm kòman ou pral fè reyaji ansanm avè l? Kòman ou pral fè fè sa w bezwen fè an? Ou p ap kapab. Men m fè tout jan pou m ta atire li, m fè tout sa, men vin gen twòp difikilte, ou pa konprann. Non, madanm, fò ou mete w djanm pou kapab fè sa w ap fè an. Ki sa w bezwen fè? Se pa revanj ou bezwen tire? Wi, se sa menm m bezwen, men twòp baryè devan nou. Ebyen, fòk ou mete, okontrè, lè l vin kote w, fòk ou mete w dousman pou montre l ke w toujou renmen l jan w te ye an. Paske ke Ti Reji vini, menm lè ou te lekòl, Ti Reji te lekòl, ou ansent, Ti Reji pa t gen dwa reyaji jan l reyaji an. Fòk ou kapab tire revanj de li menm. Chak fwa w di m bagay sa madanm ou fè dlo vle koule nan zye m. Non, fòk ou kapab, non, mete fanm nan fanm ou, mete w djanm, pa lage kò w, pa mouri kò w ap kriye, non. Paske sa l te fè a, l te konn sa l te fè a. Kounye a ou menm fòk ou reyaji. Fòk ou reyaji pou reyaji, ou pa ka mete w, montre feblès ou, si w montre feblès ou, kòman ou pral fè tire revanj sa? Enben madanm sa pou nou fè, se nou de a pou met tèt nou ansanm pou nou vanje. Enben oke, men sa m pral di w. Men sa w pral fè. W ap pale ansanm avèk Ti Reji konsènan de Marco. Paske ke e Marco ki baryè a la. Yes. Se pale pou pale ansanm avèk Ti Reji pou konnen kijan l ap reyaji, kisa l ap fè pou afè Marco a. Dosye a se Marco a. Wi, se sa pou m fè. M ap pale a Ti Reji. Men tou ban m di w, ki reyaksyon frè w la fè pandan w di sa? Li ka file frè w la tou wi. Ou pa swiv yo anndan? Mwen pa vrèman konnen. Kòm Marco di m, li gen yon bagay pou l di m, m ap tann li. Bon, m poko konnen kisa l pral di m. M pa konnen, m ap ret tann li. Si l pral di m ke si l gen zye pou Youvenica, oubyen si l gen yon bagay ansanm avèk Youvenica, m ap ret tann li. E si l ta di w li renmen l, kisa w ap di w menm? Pou l di m li renmen l? Kòman pou l di m li renmen l lan? Yon moun vin travay, yon moun vin travay lakay mwen epi pou l di m renmen l? Antouka machè a, m pa ka di anyen. Epi Marco si w di Marco di l ap di w pawòl, tann pawòl la. Ebyen m kontan wè w wi sista. Hey! Kè m tèlman kase, m panse se te yon bagay ki te plis grav wi. Ah li pa grav toujou? Oh men jan w pale m nan la m panse l te plis grav tankou se te yon lanmò oubyen yon maladi ou konprann. Men kanmenm m panse ke ou ka rezoud sa e anplis tou ou di mari w la tou prèske rezoud sa paske l di l ap mete l deyò. M swete manzè li menm li chanje konpòtman l. Bon m pale avè l, m kwè l ap chanje. M swete sa. Bon, madanm pou byen di w pa gen lechwa. Paske w nan san, ou nan san nèt. M ap reziyen m pou m wè kòman m ka jere bagay yo. Kounya wap pale, kounya la e kounya m wè Youvnika chita, e kounya wap pale. M di w sa. Men an palan de sa ou bèl wi mezanmi hey ou bèl non sa m te di w yo ap mache, ap mache kounya la mesye a sou kè w, kounya kòman l reyaji ansanm avè w? Toujou menm damou an. Non ou konnen, lè moun yo la nou pa ka fè men depi moun yo pa la, nou pran kay la pou nou. Bon pay, nou pran kay la pou nou. Ou konnen pa tèlman non, nou poko ka pran kay la twòp. Ou konnen gen baryè toujou jan nou di a. Ebyen ok madanm, ou wè sa m di w la, nou pap ka rete twòp, ou konnen fò m ale, pou m al, demen si Dye vle m gen m al travay, tou sa, ou konnen fò m ale, nou pap ka rete anpil non. Mwen menm tou konnen m pral travay tou bagay sa yo. Wi, epi fò w al travay. Madanm kontan wè w wi, m kontan fè ti pale a wi madanm. M wè w byen fre. M wè w byen fre, sèlman retire tristès an, retire bay vizaj sa a mwen silvouplè. Dakò madanm, m ap fè sa. Pou w kapab reyaji. Dakò, m ap jere sa. Ou byen bèl osi tou wi pitit. Mèsi ou konnen. Men fò nou lage, nou pa ka rete la twòp, fò nou jwe bay. Humm ou konnen m gen randevou ansanm avèk ti mennaj mwen an la, m pral pase wè li, m oblije ale. Ou pral nan randevou? E sak fè w bèl konsa manman? Eeyy! Tara m pa kache di w. Mwen vrèman kontan pou ou paske nan lavi sa, yon fi sipoze jwenn yon gason ki pou fè l plezi, ki pou dezire kè l, ki pou mete lajwa nan kè l. De mèm pou yon gason osi. M vrèman kontan. Sa w di an se sa paske depi lè mwen rankontre misye m santi m vrèman alèz, m santi m ap viv. M pa kache di w Tara, m vrèman renmen l. Serye wi. Se byen mwen swete. Depi wè m di w m renmen yon nèg ou mèt kwè m. Ya. Mwen konnen sa. Mwen swete li renmen w tou. Mwen swete sa. Wi men mwen mal renmen m pou mwen. Bon mwen menm m wè l renmen m. Paske misye demoutre m ke l renmen m depi m bezwen yon bagay li ban mwen malgre m ap travay li pa wè nan travay m ap travay depi m mande l yon bagay li ban mwen anplis tou bon toujou prè pou mwen bon kanmenm n ap priye ou konnen pafwa fòk ou mete Bondye nan dosye a tou wi. Se pa pafwa non, ou sipoze mete Bondye nan tout sa w ap fè. Epi bon m ale, paske m te gentan di m ap pase kote l, men m di l m gen yon zanmi mwen, e fò m kouri pase wè zanmi m nan, bon m oblije pase wè w avan, bon m ale. Ebyen dakò. Tara, se te yon plezi. Byen gade m, gade mesye nou rive wi. Nou rive mesye ok. Nou rive men, so, ou pa gen anyen pou di non so. Epi cheri, an palan de sa, ki fwa ou wè m rele w m di m bezwen w Roland? Wi cheri, di m non. Ou te di w bezwen m byen, se vre cheri. Sa w konnen, lotrejou m fè yon vye rèv sou ou. Ki vye rèv cheri? M wè se ou menm k ap moute yon mòn epi m wè m ap rele w. Se le moman ou pa tanmen gade m menm epi w ap grigole desann, w ap grigole desann nan mòn nan. Men rèv lan yon ti jan bwouye mwen, se kòmsi m wè w an danje. Men cheri, rèv sa m pa konprann li. Kòman m te kab devine rèv sa, cheri? Ou wè m ap moute yon mòn epi m ap degringole desann, cheri. M pa wè kòman m te ka esplike rèv sa non. Ah, cheri, antouka, pa gen tèl pwoblèm pou sa, men rèv se parabòl. Men cheri, ou konnen nou apèn ansanm pou lè w gen yon pwoblèm non, cheri. Ah, cheri, pa gen tèl pwoblèm pou sa, cheri, paske rèv, yon moun, nenpòt moun ka fè yon rèv, cheri, nenpòt moun ka fè yon rèv, imajine w byen. Nenpòt moun ka fè yon rèv. Sa vle di sa w wè nan rèv la, sa pa vle di se sa k ap fèt vre non, cheri. Ou wè sa m vle di w la, boo? Konprann? Ou ka fè nenpòt rèv. Epi tou cheri, an palan de sa, lotrejou ou te di ou t ap vin kote m, ou pa vini, sa k pase? Men cheri, e pa fòt mwen, travay mwen pa ban m tan menn. Travay mwen pa ban m tan cheri. Epi tou menn, moun Ayiti ap rele menn, paske pa gen tan chak jou pou ap voye kòb ba yo menn. Tèt mwen chaje cheri menn. Kòman m te ka esplike sa menn? Tèt mwen chaje menn. Men, cheri, ou pa ka bay travay ou tout tan, epi mwen menm fò w ban m tan pa m nan. M konnen sa cheri, fò m ba w tan cheri. Men travay la enpòtan tou cheri. Si m pa travay cheri, kòman m ap fè fè kòb? Fò m travay pou m fè kòb. Ou wè sa m vle di w? E n ap bezwen kòb. San kòb nou p ap ka fè anyen cheri. Nou p ap ka fonksyone. Ou wè sa m vle di w la? M konnen tan pa w la enpòtan. E tan travay la enpòtan osi tou. Si m pa travay. Sa w konnen cheri, m te toujou reve tankou pou m gen yon moun, pou moun nan toujou bò kote m, epi pou moun nan toujou la pou mwen, pou l toujou ap ban m tout afeksyon m. Se kòmsi pou moun nan toujou prè m. Men se, m wè ou manke tan. Bon, sa m te konn reve a, se pa sa m santi, se pa sa m wè m twouve. Ouh! Sa t ap mache. Oh! Sa sanble avèk pak bèt wi. Apa e misye frekan men. Mèt bay sa la pou misye. Apa e cheval nou pote la. Ah monchè chita. Chita baz, ou pale twòp. Ah monchè. JB, JB mare misye. Ou pa ka menm vin nan travay epi pou n ap JB mare misye. Konsa mesye. Bon sa nèg yo ap fè avèk. Oh! Se pa nan pil. Apa nou te gen zam mesye. Ou pale anpil wi freo. Apa nou te gen zam. Epi silans.